A ou fè m sote, man. Yo, sa k pase w? Depi maten m pa konprann ou nan kay la, man. Ou chita tankou se yon nèg ki gon pwoblèm, man. Ou gon fanm ki kite w? Monchè, ak TikTok m ap panse, papa. Ak TikTok m ap panse nèg yo pral fèmen an, wi, man. Valè bagay ki gen pou panse, man. Epi w ap panse avèk TikTok, man, ki pral fèmen. Bon, kot sa gade w, man? Yo, sa pa gade m, man. Kòman l pa gade m? Se pa yon Ayisyen ki fè aplikasyon. Yo, ban m di w, menm si m p ap fè kòb ladan l, men, ban m di w, li se yon bon distraksyon, man. Men e Facebook ak YouTube ke w renmen an? E pa yon Ayisyen non k fè l tou? Oh, si se yo yo t ap fèmen tou, sa pa t ap fè m ni cho ni frèt non, man. Oh, ki mele m. Ah, manti w ap bay, man. Gad yon frè m genyen, mesye. E, ban m di w. Men monchè, sa w ap di la? E pa si w p ap fè kòb sou TikTok la. E mwen ki vle yo fèmen l? Se pa mwen ki vle yo fèmen l, man. Bon, se ameriken ki di w, se enfòmasyon ameriken y ap pede, nèg TikTok yo ap pran, y ap voye bay lòt peyi, y ap pataje enfòmasyon ameriken k ap viv nan peyi a. Epi w ap di mwen menm. Ti mwen menm. Ban m di w, men. Serye? Se yon pretèks nèg yo pran, tande papa. Sa se yon fo pretèks li ye. Kòman w fè di sa? Daprè mwen menm, se patnè Amazon nan. Mèt Twitter. Ah, ou toujou ap pran pòz ou konnen w menm. Mèt Facebook ak Instagram nan. E nèg sa yo, tande ki dèyè bagay la, papa. Se wo. Y ap vin di w se done ameriken, sesi sela. Yon fo pretèks, monchè. Ok, ban m eksplike w. Ou pa remake depi lè TikTok vini, ni Instagram pran kou, ni Facebook pran kou. Amazon vin pran kou tou paske lè nèg yo vin gen TikTok Shop. Ah, pa majorite moun sou TikTok y al achte. Monchè, oh, m pa konn si nèg yo fè bagay la, men ban m di w, kantite moun wè ki nan live, ki dòmi leve sou TikTok, ou toujou ap bay tèt ou pwoblèm, men. Yo sou TikTok. E nan Facebook yo te konn ye avèk Instagram. Fò w ka wè sa. Ou wè nasyon sa pè konpetisyon. Poukisa l pa fè aplikasyon l yo, lòt aplikasyon pa l yo menm jan avèk TikTok pou l bay moun anpil avantaj? Pou moun ap fè live, pou ap jwe mizik live tout sa. Ou pa wè sou Facebook la depi w ap fè yon ti live w ap jwe mizik yo gentan koupe w, copyright nan mouda w.